Salut tout moun e byenveni sou chanèl Side Official la. Kisa kap pasew si yon jou ou nan lari epi ou wè yon bèt 100 tèt ap apwoche? Oubyen ou wè yon kè kap bat devanw san prezans okenn lòt ògàn? Ou tap kwè ke ou tap fè yon move rèv, ou ka menm fwote zyew pou reveyew oubyen pou reprann lespriw, paskew pat vrèman pè. Ebyen nan videyo jodi a nou pral dekouvri bèt sa yo oubyen ògàn sa yo pa sèlman nan vye rèv oubyen nan yon istwa imajinè, men se nan reyalite. Annefè, lasyans pwouve nan mond bèt yo, gen anpil nan yo ki ka viv aprè yo fin mouri. Sa k ap fè w sezi pami bèt sa yo gen nan yo nou konn manje. Ebyen san pèdi tan ann pase nan videyo a kote nou pral dekouvri 5 bèt ki ka viv aprè lanmò yo. Jis avan nou kòmanse, m ap mande w bay videyo a yon like si w apresye ide a, abòne ak chanèl la e pa bliye apiye sou ti klòch notifikasyon an yon fason pou resevwa yon notifikasyon a chak videyo n ap lage sou chanèl la. Krapo yo se youn nan bèt ki fè pati de bèt ki ka viv san tèt. Yon dekouvèt nou ka fè gras ak yon èpetològ amerikèn, Jill Fleming ki te retwouve yon krapo san tèt nan yon forè amerikèn. Sa k pi etonan an, li vivan e li sanble menm an bòn sante. Pou ka pi presi, krapo sa pa gen ni zye, ni bouch, ni kou, ni nen e malgre tou sa li bouje nan yon manyè ki natirèl. Li kwè menm se yon krapo òdinè. An reyalite, syantifik yo pa ka jwenn okenn esplikasyon presiz ki ka fè krapo sa rete ap viv, men pretann toutfwa ke l saji de yon mitasyon jenetik. Syantifik yo ankò reyalize yon eksperyans sou mouch yo e yo dekouvri ke yo ka viv san tèt pandan kèk jou. Pandan peryòd sa mouch yo ka viv natirèlman, yo ka vole e mache menm pi byen. Sof ke san tèt, yonn pa konnen lòt antre yo. Annefè, femèl yo konsidere mal san tèt yo kòm yon etranje. E daprè syantifik yo, yon mouch ka viv san tèt nan rezon òganism enkwayab li an. Li posede yon sèvo de sekou ak kèk lòt ògàn onivo toraks li. Se rezon sa ki fè l aji pa reflèks kont limyè menm san zye. Etan done egzistans selil sansoryèl li yo ki nan ren l yo. Ravèt yo karakterize pa kapasite yo genyen ke yo ka viv san zògàn, san sistèm esansyèl pandan inè. Syantifik yo pretann ke espès ensèk sa yo ka siviv e reziste a nenpòt move kondisyon. Ravèt yo menm kapab siviv ak yon bonm nikleyè. Yo menm pwouve ke yo ka viv san tèt pandan plis ke yon semèn. Fenomèn sa te dekouvri pa yon syantifik nan peyi Etazini ki te koupe tèt plizyè ravèt ameriken anba yon mikwoskòp alèd de yon si medikal. Epi li mete ravèt yo nan yon bokal an vè epi l siveye yo pandan 3 semèn. Epi pandan tout tan sa yo, yo te rete an vi. Daprè syantifik yo, fenomèn sa di ofèt ke selil sangin yo regwoupe onivo pati enferyè tèt yo, e sèvo yo pa tèlman enpòtan jan yo enpòtan pou moun yo. Deplis, ensèk sa pa respire nan bouch oubyen nan nen tankou moun, men pa kèk stigmat ki nan abdomèn li ki enkontwolab pa sèvo yo, e ki karakterize pa oto-kontwòl yo. Dotrepà, rejim alimantè yo gen yon faktè esansyèl kontribye pou mete yo an vi aprè disparisyon tèt yo, puiske yon sèl repa pèmèt yo rete an vi pandan yon long semèn san yo pa bezwen manje okenn lòt bagay. Pandan n ap fè rechèch sou bèt yo ki kontinye ap viv aprè lanmò yo, aprè yo fin koupe tèt yo, nou tonbe sou yon veritab fenomèn. Annefè, nou dekouvri ke poul yo fè pati bèt ki ka kontinye ap viv lontan, jiska 18 mwa aprè yo fin koupe tèt yo. An septanm 1945, te gen yon fèmye ameriken ki te deside tiye yon poul pou l ka manje. Men aprè l fin koupe tèt li, li te sezi lè l te wè poul la te rete kanpe devan l epi l t ap kouri nan espas lan san tèt. Kous sa a te dire anpil lè. Alafen, li te deside pa manje l epi l te kòmanse nouri poul sa san tèt atravè ozofaj li. Sa k pi etonan an sèke poul la mouri epi l viv nan manyè òdinè. Aprè kèk tan, poul la mouri akoz de yon ensidan koz li te difisil pou l te defann ak echape kont predatè yo. Aprè yo fin egzamine, syantifik yo te vin jwenn poukisa li te rete ap viv aprè yo te fin koupe tèt li. Annefè, bagay fèmye a te koupe tèt li an pa t koupe artè kawotid li an, sa ki te pwoteje l de emoraji e l te mentni poul òdinè l la, e li ka respire de manyè natirèl atravè ozofaj li. Aprè tout bèt sa yo ki ka viv aprè lanmò yo oubyen malgre absans de yon ògàn enpòtan nan kò yo, men nan ka prezan an kèk ògàn esansyèl viv sèl deyò kèk bèt. Kè tòti se kè ki plis koni nan mond lan. Si w retire kè yon tòti nan toraks li, l ap kontinye viv sèl pandan 5 jou. Aprè yo fin retire l, sekrè a rezide nan lefèt ke reptil yo gen yon sòt de pacemaker espesifik ki izole nan sèvo a, sa ki pèmèt li viv plis tan menm lè yo fin retire l nan kò tòti a. Aprè nou fin wè tout bèt yo ki ka viv aprè lanmò yo ak tòti a ki gen kèk ka ki etonan, donk kreyati yo pa etonan pou nou koz nou konn wè yo deja. Men bèt sa a an revanch konsidere kòm youn nan kreyati ki pi etonan e ki tiye plis moun, etan done yon sèl nan yo ka pwopaje yon venen nan tout kò w e nan ka sa w ap priye pou w ka gentan rive lopital byen vit. Sepandan kèk swen medikal rapid ka sove nou. Nou pa dwe krent bèt sa a sèl lè l vivan men tou li rete atantif lè l fin mouri. Nan vil Texas nan peyi Etazini, yon jèn gason t ap netwaye jaden l epi l te tonbe sou yon sèpan. Li koupe tèt li avèk pèl li an epi l kenbe tèt la nan men l. Epi aprè yon ti tan li tonbe atè. Venen sèpan an te gentan pwopaje nan tout kò l, sa k pi etranj lan sèke venen an pa t yon venen òdinè oubyen yon dòz mwayèn. Se te yon dòz ki tèlman enpòtan ke moun nan te santi l imedyatman mal, epi l te tonbe. Aprè transfè l nan lopital yo te ba l apreprè 23 enjeksyon sou antidòt venen nan, ka nou inyore ki reprezante yon bon kantite. Annefè, nan yon ka nòmal, yon pasyan ka resevwa sèlman yonn oubyen de enjeksyon. Aprè tout sa syantifik yo dekouvri ke tout tip de sèpan yo rete an vi pandan inèdtan aprè yo fin mouri. Nan tan yo fin koupe tèt yo an, yo bay yon kantite venen ki pi danje ke sa yo konn bay avan yo mouri. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, map mande w abòne ak chanèl la si w potko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la. E pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun. Babay nap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa.